nou. M pa ka jwe konsa. M pa, ki, chak kou m jwe, chak kou m kòmanse, e bagay kanpe. Mwen pa, mwen, se, nou, wè, m ap, m pa, non, chak kou m. Marie Jo Richie, si pou m gen m fè l, m ap refè l ankò. Si pou m gen m fè l, m ap refè l ankò paske pou respè ke m gen pou ou la, depi, ki bagay sa? Depi malè k rive m nan fin rive m, m ap di atansyon m pa vle malè a rive Marie Jo Richie. Depi l rive Marie Jo Richie tou, m ap tire pye. Non mesye sa kap fèt la la son bagay istorik li ye paske nou konnen te gen ti malantandi antre ekip djakout la e ekip klass la. Li pa janm pèsonèl, li pa janm pèsonèl. Ou konprann se biznis kap fèt. Zanmi fè pi bon biznis. Men lè gen ti pwoblèm pou zanmi fè biznis, mwen m prefere kenbe zanmi m, m pa fè biznis. Ou wè sa m fè la, si m pat gen zanmi m pa tap fè l. Sa w di nan sa? Nou pa tap fè l. Non, nou pa tap fè l. Wè, non. Pase m pa wè bagay sa, wè bagay sa, m santi m ta fout kra, woy! Men koulangyèt, ee, aye frè pa m. E souple wi, wi. Semèn pwochèn nan, yo pral envite m manje lakay yo, m pral manje, n ap refè biznis ankò. Gen sa nan biznis lan, fò n fache pou nou refè biznis ankò. Paske se lè n fache nou refè biznis nou pi fò. Non, non, men ou konn sa k pase. Se lè n fache. Nou byen ankò, nou refè biznis epi nou fè kòb. Men se sa biznis lan, men sèl bagay fò n pa bliye, sèl bagay m ap di nou, nou pi gran. Se vre, sa yon gwo pawòl wi. Nou pi gran. Ok, nou pi gran, an nou aji an gran. E pou dezòd la pou fache, pa fache pou granmoun nan, paske m granmoun tou. Ah, paske granmoun pa w la gen, granmoun, se sa m pral di nou, gen pi gran a pi gran mwen 5. Paske lè n ap pale pi gran, fò n pale de pi peti. Gen pi gran a pi gran mwen 5. Sa vle dire que tu es beaucoup plus près de moi. Sa vle dire que Oh, plus près de toi menm. Bon, Non, plus près de moi. M retire kò m nan bagay sa. M retire kò m nan bagay sa. Love. Yo, bèl bagay, bèl bagay. Oh!